Hey man, se mwen menm, se Billy. Depi w tande vwa sa, ou wè vizaj sa, ke se Billy ki la. So, byenvini nan lòt videyo, guys. So, annou antre dwat nan videyo sa nou pral fè jodi a. Jodi a, nou pral pale de kisa ke m ta anvi aprann nan moman karantèn sa. Bagay number one ke m ta anvi aprann nan moman karantèn sa, se dropshipping. Bagay sa se yon bagay ki ap bay pwoblèm anpil e m ta anvi aprann li, bro. Chak kou m rive sou YouTube, m ap bat pou m tankou gade videyo ki pale de dropshipping, bagay sa yo, but m gentan gen yon ti lide de li. Sa m aprann de li a ke pou w ka fè dropshipping, ou bezwen yon supplier. Se ke supplier a gen anpil bagay tankou app online tankou Alibaba, AliExpress, bagay sa yo. Ou achte nan men yon supplier, pa egzanp, ou ka achte 10, 20 item nan men supplier sa, lè fini, ou gen store pa w la la, ou achte bagay yo la, lè fini customer pa w la, li la. Si customer pa w la, li achte nan store pa w la, ou menm, ou voye kòmande sa l achte yo nan men supplier pa w la, lè fini supplier pa w la, li pran bagay la, li voye bay customer pa w la. Se konsa m konprann dropshipping, but m pa kwè si se konsa li ye oubyen si se pa konsa li ye. But mwen menm, nan moman sa, bagay m ta plis renmen fè a, se aprann kijan pou fè dropshipping. Bagay sa se yon bagay k ap ban m pwoblèm depi yon bon ti tan, bro. Bagay sa tankou la, chak jou m leve, m ap panse de li, kijan m ta fè bagay sa, kijan m ta aprann fè dropshipping. Bagay sa, lè m ap gade videyo online yo, gen anpil moun ki fè siksè nan li. Paske yo di, lè y ap pale de li, li pa yon bagay ki tankou vrèman difisil pou fè. Yon bagay ki senp, ou sipoze follow step yo, step by step kijan pou fè bagay yo. But si w pa follow step yo, ou ka nan gwo trouble. But bagay sa, m ta anvi aprann kijan pou fè l. Fò gen yon supplier, fò gen yon store online, lè fini fò gen customer. Fò moun achte nan store pa w la, lè moun achte nan store pa w la, ou achte bagay la nan men supplier a, supplier a voye bay customer pa w la, lè fini ou menm ou fè lajan w pak. Se konsa mwen konprann dropshipping. But moun k ap gade videyo sa yo, si nou konnen yon moun ki konn fè dropshipping, kòmante non l anba videyo sa, oubyen tag li, whatever sa w vle fè a, oubyen voye yon mesaj ba li, di konsa gon jèn ayisyen ki ta anvi konn kijan pou fè dropshipping, paske bagay sa mwen vrèman ta anvi aprann kijan pou fè l, paske nan moman sa, bro, dropshipping nan, se yon bagay ou pa bezwen gon, tankou ou pa bezwen gen item nan, tankou machandiz la physically nan men w. Ou ka just achte l nan men moun nan, supplier a, lè fini li voye bay customer a, san w pa bezwen manyen item nan, san w pa bezwen wè l avèk de je w. Se konsa m konprann dropshipping nan, but si se pa konsa li ye, konnen m messed up. Bagay sa m ta vrèman anvi aprann li. Lòt bagay nan moman karantèn sa m ta anvi aprann tou, bro, se kijan pou te jwe drum, bro. Bagay sa tankou batri. M ta anvi aprann jwe batri, but m te jwenn anpil opportunity tankou la pou m te ka jwe batri, bagay sa yo, drum, but m te tankou vay ke vay, m pa t tèlman bay sa enpòtan. But kounye a, m wè tankou la, m ta anvi konn jwe bagay sa, bro. M ta anvi jwe drum, m ta anvi konn jwe gita, m ta anvi konn jwe piano, tout bagay sa yo nan moman sa yo, but m pa t prepare pou sa, lè fini m pa t achte okenn enstriman, bagay sa yo, pou m te ka aprann jwe l online sou YouTube, paske nan moman sa, si w pa konn jwe anyen, ou pa bezwen yon teacher ki bò kote w, yon pwofesè ki bò kote w pou l ap montre w bagay sa yo. Ou ka just ale sou YouTube, lè fini gade kijan moun y ap jwe yo, l ap montre w step by step kijan pou jwe bagay sa yo. But nan moman karantèn sa, bagay sa ki main focus mwen, se aprann kijan pou fè dropshipping. Se sa mwen ta anvi aprann kijan pou fè. So guys, mèsi paske nou t ap gade videyo m yo. Si w new sou channel la, pa bliye like, kòmante, lè fini subscribe, pataje a fanmi w, zanmi w. Paske channel sa bon pou ou. Nan lòt videyo ankò. Peace out.